Léon Nader, ministre des TPTC, est notre invité ce matin. Mesye minis, gen yon oditè ki di m di w ke jodi an deja, gen de mòg ki pa resevwa moun ki mouri de kowonaviris selon ankèt pa l. Nan ka sa a, ak ki sèvis ke paran an dwe adrese yo? E m kwè se mèkredi an, prezidan an te fè yon konsèy dè minis pa video call, pwoblèm sa te poze. E mwen, an patikilye, mwen te di prezidan an, depi nou kòmanse gen 5, 10 moun ki mouri pa kowonaviris, ou p ap jwenn yon mòg. E menm mòg moun ki mouri nòmal yo, fò w fè anpil demach pou jwenn mèt mòg yo. Donk, kisa pou yo adrese? Se Leta. Leta pa ka kite moun yo jonche nan lari an. Leta dwe tranche. E si Leta tranche, li p ap gen kav pou l mete moun yo kote l pral mete yo, Wendel. Se sa wi moun yo pa avize a. Se sa. Gen de bagay ou vin mete konfizyon nan tèt moun yo, ou vin kreye plis de pwoblèm nan espas lan. Kan m bezwen sansiblize moun yo pou yo konprann kowonaviris lan se yon maladi reyèl, se pa politik li ye. E l danjere anpil. Depi l pran ou, risk pou mouri an anpil sitou nan peyi ki pa gen anpil mwayen. Sètènman, se apèn 3 pousan moun ki mouri Etazini. Nan peyi Espay gen 10 pousan moun ki mouri, plis de 10 pousan. E nan peyi Itali gen ozanviwon de 12 pousan de moun ki malad. Sa pa di depi w malad w ap mouri. Men depi w malad ou pa ka jwenn swen nòmal yo, w ap kache maladi an, risk pou mouri an trè gran. Trè trè gran. Si w pa kache l, ou gentan jwenn otorite yo, ou gentan jwenn kijan pou yo pran swen ou, ou ka sove. Reyèl lan, se kòman si w rive mouri, pa gen mòg ki pou pran w, ou pa gen kav ki pou pran w. An nou, moun k ap tande m yo la, an nou klè, ki kote Leta ap mete yo? Nan fòs. Fòs lan, se fouye pou nou fouye l. Non men alò sa moun yo t ap renmen konnen, paske jan maladi an ap avanse sou nou la, se vre ke jodi an nou a 3 mò, men nou ta plis renmen ke 3 a li rete estab. 3 mò sa fè 9 pousan deja. Wi. Sa pa bliye. E se sa m bezwen moun yo kòmanse konprann li an. Itali, kote gen plis de 10 pousan. Pandan gen, men nou menm nou gentan gen 9 pousan. M pa vle moun yo entèprete sa m di an tou. 9 pousan sa di 3, 3 divize pa 33. Y ap wè konbyen pousantaj an tèm de pousantaj. E Etazini, malgre yo di plis de 22 mil moun mouri, men se 3 pousan sou total kantite moun, 558 mil moun ki malad yo, ki enfekte yo, genyen 22 mil ki mouri ladan yo. Donk swa 3 pousan moun ki mouri. Itali e Espay genyen apèn 10 pousan. Trè fèb. Li pa, li enferyè a 11 pousan moun ki mouri yo. Donk, nou menm nou gentan kòmanse nan nivo sa a. An nou, si chak fwa 33 moun malad, 3 mouri. Epi w a wè ki dega k ap gen. Mentnan, ann ale nan prevansyon toujou, mesye le ministre. Paske jiska jodi ankò, li posib pou n pa monte pi wo. Li posib pou n pa oblije kite 9 pousan pou n al nan 10, 12, 15 pousan. Si laprès vle ede nou, si laprès vle ede nou totalman, pa jete konfizyon. Non, se pa laprès sèlman, apa m resevwa la. Se sa m di w. Depi plizyè semèn, depi plizyè semèn, e se pa nou menm sèlman ki fè l, se anpil lòt medya fè menm travay lan tou. Donk nou, n ap fè l paske nou menm tou nou kapab ale avèk maladi a. Donk sa vle di ke nou gen enterè nan bay kout men. Men mentnan, mwen m ap mande ou pou n pa rive la. Èske Leta li menm tou, li menm, li pa gen yon lòt wòl pou l jwe? Paske yo pale de otorite ki manke, oubyen Leta ki afebli, ou si w prefere ki fèb, sa ki anpeche ke moun respekte konsiy yo. Menm kouvrefe a, se anba redi moun aksepte rantre lakay yo, e se moun ki vrèman kwè ke maladi an kapab fòche yo, ka al avèk yo, ki aksepte fè l. Men gen anpil moun toujou, m ap gade jiskaprezan, gen 3 moun sou motosiklèt. San pwoblèm, mesye minis. Bon, nan tout peyi pou gen yon vrè demokrasi ki aplike, fò popilasyon an eklere. Fò l konn dwa l, fò l konn devwa l. E sètènman, ann Ayiti, nou pa ta aprè nou sòti nan yon diktati konsa, nou vin jwenn yon demokrasi, nou panse se yon banbòch. E lalwa vin pa ka aplike. E vi e divizyon ki genyen nan klas politik lan fè ankò mwens Leta afebli. E bon, e Leta ap oblije anplwaye dè mezi fòt nan jou k ap vini yo, li fèt patou, Etazini, an Frans, an Ewòp la pa egzanp, e li fèt la Sendomeng tou prè nou, kote w wè la, e lapolis oblije arete moun. Sètènman, e pa bliye nou, nou pa gen lame e fòs polis nou an ankò an kantite trè fèb. Donk li vin pa pèmèt nou, nou gen lapolis partout dans les villes de province. Se sa k fè w wè moun yo rara sòti ki ka ba nou anpil pwoblèm. Sètadi n ap tann la, se sa k fè m te di fen avril, mi me, sètadi m vin pran peryòd rara a. Peryòd rara avèk yon kantite moun k ap pase anba fil Sendomeng, nou pa gen kontwòl tout fwontyè la, kale nan rara Latibonit e Leyogàn, nou pa konn kisa sa ka pote pou nou. Donk, men kanmenm, Leta ap reziste, ou wè minis jistis la nan lari, minis enteryè la yè mwen pale avè l nan yon reyinyon nou gen pou nou fè ansanm, pou nou regle yon seri de pwoblèm. Kòman nou ka konpoze ansanm pou nou rezoud yo? Li nan lari pou yo wè kòman fè aplike l e sekretè deta e sekirite piblik lan nan lari tout jounen, yo menm y ap jwe pa yo. Mwen menm wòl mwen se jere rezo woutye a e nan espas 27 500 kilomèt kare a, jere kanal yo epi jere transpò e yon pati nan kominikasyon. Mwen dakò avèk nesesite pou ke ta gen bokou plis rigè dans le respect des consignes. Menm arete dè moun ki pa vle respekte l, se pou byen yo. Pafwa Ayisyen, ou gen yon enpresyon nou tout se timoun. Pou byen nou, nou pa konnen ke fò yo pwoteje nou, Leta dwe itilize e mezi fò pou li garanti sekirite ou. Paske si nou tout malad, nou pa gen mwayen ekonomik ni mwayen lojistik pou nou jere moun yo. E lè sa a, l ap pi grav pou Leta. Leta gen pou devwa e pwoteje moun yo e itilize dè mwayen fò pou fè moun yo ret lakay yo, si yo pa bezwen, evite atwoupman yo, gagè pa, e bon, rara pase deja, evite si yon moun mouri anpil moun al nan antèman an. Donk, nou konstate sa k ap pase Etazini, yon moun mouri, se apèn 3, 4 moun ki nan antèman an. Yon moun ap marye, apèn 4 moun. E menm moun e marenn, parenn, evite lwen, e yo tout e pwoteje tèt yo. Donk, nou menm ann Ayiti, fò nou konn kopye bon bagay tou. E pa vye bagay sèlman n ap kopye. Si Etazini, Ewòp, ki gen mwayen finansye, mwayen lojistik, mwayen resous imèn, up to date, arive gen konpòtman sa a, nou menm fò nou ka swiv yo tou. Men lè nou konprann, lè nou menm nou vle sansiblize moun yo, yo anplwaye yon seri de astis pou montre moun yo, atansyon, men sa Nader di. Non, nou pa t ap janm di l. E pa gon moun, menm dè jounalis ki di li pa kwè Nader ka di sa. Yè m pale avèk yon gwo jounalis, m pa bezwen fè pèsonalite, li di, bon Nader, tann, lè w di moun pral mouri, anpil moun pral mouri, depi moun yo pa swiv li, y ap mouri vrèman. Donk, fè atansyon, e men mwen menm, wòl mwen antanke Leta, se pa bezwen bagay la rive pou m di m gen rezon. M pa bezwen gen rezon. M pa bezwen gen rezon. M vle fè moun yo, sansiblize moun yo pou nou pa rive kote nou vle rive an. Si m vle gen rezon, m ap kite yo, m ap di yo kite sa fèt. M ap toujou kontinye fè l. Yè, pa egzanp, vandredi an, lè m tande moun Latibonit ap danse rara, mwen rele yonn nan radyo sè, notaman Trans Artibonite, pou m fè prèt a inèdtan ap pale, sansiblize moun yo ki danje kowonaviris lan ye. Donk, wòl mwen se sa. M pa bliye, yon pwofesè karate se yon moun de mantal trè trè fò. Li pa pè tou fè erè tou. E se sa k fè m di, si m ta fè yon erè, m t ap vin la. Wi, men danje, men yon erè kab fatal pou pwofesè karate a tou. E ou wè pwofesè karate, se yon nèg ki yon mantal tèlman fò, li p ap fè nenpòt erè betiz konsa. Gen de bagay moun yo di, m pa t ap janm di l. Sètènman, lè w nan palan, yon mo ka glise, sètènman ou regrete l, enben fò w gen kouray pou vin di m m sorry. M ta gen, m ta di yon bagay, m t ap di moun ki fè l lan, bon, e m regrèt mo sa glise, se pa sa m te vle di, men sa m te vle di an. Men si m vle di, men sa ki ka rive nou, pou nou pwoteje tèt nou, men ki konpòtman pou nou genyen. Si nou genyen l, men fòs k ap ede nou, sèke m pa vle l rive. Si nou pa fè l, men sa previzyon montre. Si ou di m tout sa, ou pran yon ti pati ladan l, ou fè konprann ke m se yon moun ki negatif, ke m se yon moun ki tèlman mechan, m rayi pèp mwen, m rayi pèp kote m ap viv lan. Se la tout fanmi m ye, m pa gen okenn kote rezidans okenn kote pou m ta swete sa, se t yon kriminèl. M pa kwè okenn moun k ap viv prè Nader, ke l te jounalis, ke l te moun, wè yon ensten kriminèl lakay Nader, wè yon ensten de nèg ki mechan. E m pa kwè m mechan. Okontrè, mwen menm, m tèlman gen amou pou moun, kèlswa moun ki mouri ann ui m, pa mande si m responsab. Si m pa di anyen, E si m pa di anyen, e mwen si m te di yon bagay, petèt moun yo ta tande m, m ap twouve ke m vrèman lach, ke m pa di anyen e moun ap mouri. E si moun mouri nan lari an, m p ap ka ret lakay mwen. Paske fò m p ap tolere minis travo piblik, m nan yon gouvènman, pou moun y ap mache nan lari a wè moun. Fò m degaje m, men se sa k fè bon, moun lakay ou kòmanse di m, fè atansyon ou p ap rantre. Donk w ap chèche yon kote pou kont ou, paske yo pè, tout moun pè tou. Paske se la wi ki k ap rive nan peryòd la. Se pa menm jan avèk tranbleman de tè. Tranbleman de tè, e 10 minit apre tranbleman de tè la, ou konnen w safe. W ap sove tout moun anba tou. Ou pa gen anyen. Men jodi an, ou konnen ou gen tout risk, ou ka kontamine tou. E ou gen moun lakay ou. Mwen menm, gon bagay m ka di moun yo, si m di moun yo, y ap move. Men, yon medsen, pou medsen ale, fò l gen anpil kouraj wi pou moun lakay li pa mare l, pa kache l. Sa m di w lan, petèt li di, men se yon previzyon, piga yo di, men sa Nazè di. Mwen di, medsen an, pou l gen kouraj, fò yo mete yon kote, y ap oblije fè yon espas pou tout medsen yo rete la, pou yo ka swiv yo tou, pou nou kapab fè travay la, non. San se de lakay li. Si madanm ni gen dwa rele anmwe pou l pa sòti, mari l gen dwa rele anmwe pou l pa sòti. Paske li pè pou tèt li, li gon ensten de konsèvasyon, paske li menm kòman pwoteje pwòp tèt pa l. Chak moun pa gon kouraj, fòs, mwen menm se vi m, paske vi m se goumen. Tout vi m goumen, m vwayaje atravè lemonn nan karate ap goumen. Donk m pa pè goumen. E lamò se yon bagay ki inevitab. M toujou kwè se yon filozofi li ye. Si m mouri jodi a, e konsa m te mouri. Donk se deja ekri. Pa gen anyen pou, bon mwen m di tèt mwen, poukisa e kounye a yo fè m minis? E tout anvan m minis, m te gen di tout zanmi m, m pa t twò enterese. E jou gen yon nèg ki vin kote m, li di Nadè, m konnen, men ou pa enterese, men pa di anyen. Lè yo rele m, yon zanmi m rele m, li di bon, Nadè ou te pale avè m deja, e ou te pale avè m deja, se pa mwen menm, prezidan an vle fò w degaje w. Lè prezidan an rele m, epi m di oke. Premye minis lan vin rele m tou, premye minis lan di Nader degaje w voye ba yo. Bon, kounye a mwen di tèt mwen, si se kounye a m ka minis, gen yon bagay. Donk se yon fason pou di nou ke ou aksepte tout bagay avèk filozofi. Wi, wi, wi. Se, pa bliye se filozofi ki, se mantal ou dirije w. Tout est mental dans la vie. Mentnan, mesye le ministre, e si pou nou retounen sou, si pou nou fèmen pòt entèpretasyon an, reyaksyon ki genyen a pawòl ou di a, nou pale de sa ki kapab rive, se yon pwobabilite, nou pale tou de previzyon ki ta dwe fèt, nou soulinye feblès, kit ou dakò l ou pa, otorite yo. M pa pale de jesyon an non. Feblès otorite yo kote ke Ayisyen yo plis pa, yo sèlman pa, swa yo pa kwè, oubyen yo pa fè nou konfyans, oubyen yo tou senpleman genyen dè Ayisyen ki deside pa respekte desizyon an. Aprè tout sa nou fè kounye la, aprè tout mezi ke nou pran yo jodi an la, èske ou panse gon lòt kote ankò, èske nou gen d'autres cartes nan men nou? Nou gen dout zèl kat nan men nou ke nou ka itilize jodi an pou fè popilasyon an konnen ke si l pa aksepte konfine tèt li, l ap mouri. Èske nou gen lòt zèl kat nan men nou? E kat la se kontinye sansibilize tout moun e toujou e itilize. Men nou kòmanse fè sa deja, li vin pran lòt zèl kat ankò. E ban m di w, e fè yo wè sa k ap pase atravè lemond, notamman Etazini. Fè yo wè sa k ap pase ann Itali. Fè yo wè sa k ap pase an Frans. Se yon reyalite. Fè yo wè sa k ap pase an Repiblik Dominikèn tou. Donk, si. Non, men menm si yo wè l, ou menm talè a, ou, antanke kwayan, ou sot di ke nou pa konn ki fòs k ap pwoteje nou an. Ti pèp la pral di menm bagay lan tou. Bon, se, ban m di w, ban m di w. L ap di ke se la Sent Vyèj, se Notre Dame, se Èzili. Paske si otorite yo ap di sa, donk li ka di l, li lage l, li lage l sou kont yo. Lafwa, mwen pa di l. Mwen di w, Si w respekte tout règ dijyèn yo, pa bliye Bondye di w, aide-toi et le ciel t'aidera. E lè w respekte tout règ dijyèn yo, gen yon fòs ki ka ede w. Sinon, men ki malè ki ka rive w. Fò nou pran tout package lan. Piga nou pran yon fraz, nou kite lòt lan. Tout package lan, sètadi, an nou tout respekte règ dijyèn yo. An nou evite al nan kote ki gen atwoupman. An nou, depi nou sòti, nou manyen manch pòt lan, rantre lave men w. Evite met men w nan bouch ou. Evite met men w nan zye w. Evite bay moun akolad. Evite lè w ap etènye kòman pou mete men w se nan koud ou. Lè w aplike tout règ sa yo, si w sòti deyò, rad lan depi nan wout retire l. Eben, pote mask. Si w aplike tout prensip sa yo, ou ka pwoteje. Men pa, ou ka pwoteje. E la, nou pa di w w ap pwoteje a 100 pou 100. Paske ou pa konn si l pa nan lè lan tou. Ou annik soti deyò w pran l. Gen de, tout eleman nou pa sène l. Paske si Etazini, de grande puissance, Lachin pa ka sène l totalman, se pa nou menm ann Ayiti ki pou sène l. Sepandan, lè nou pa respekte okenn règ, enben, risk lan vin bokou pli gran. Kapasite, se sa k fè m di w, depi nou pa fè l, enben, ka nou grav. Ka nou ap trè, trè, trè grav. E piga nou kite, si nou kite nou rive nan ka sa a, enben, se jesyon ka a, wi, pou nou pa vle kite rive. Mwen menm, lè m di moun yo, atansyon, atansyon, si nou kòmanse rive nan jesyon ka sa a, nou gen dwa ap chèche yon grenn moun pou nan lari a ede nou ranmase moun, ou pa, tout moun kache. Se sa mwen di, m ap sansibilize moun yo, an nou evite ekstrèm sa a. Ou wè Etazini, malgre tou, yo jere l. Malgre tou, yo mete moun yo nan sachè, yo mete yo nan gwo kontenè, bon, yo di al mete yo nan fos, dòt di yo se lòt bagay yo fè, bon, nou pa konnen. Genyen yon, sanble se yon oditè, bon, evidaman, m pa kwè minis la okouran de tout travay k ap fèt toupatou nan peyi. Bon, m konn tout wi, m konn tout wi, tout pa bliye wòl mwen se. Trè byen, trè byen. Gen yon oditè ki di ke genyen, anfèt, travo piblik te vin fè yon travay nan yon ravin nan ri Garnier. Oh wi, wi, aktyèlman, ri Garnier, wi, wi, yon kiraj. Wi. Nou lese yon gwo twou nan ravin nan ki devni jodi an yon bèl pisin piblik. E di moun. Moun sot toupatou yo vin benyen ladan l. E moun yo estime ke yo an danje nan ri Garnier. Kisa w ap fè pou yo? N ap kontinye kire kanal la. Se yon pakèt sediman ki la ki prèske rive a nivo pon an. Nou kòmanse kire l an aval, n ap monte. Sètènman, piske kote nou rive a, kantite nou retire ladan l, li vin kreye se tankou yon fose. N ap kontinye jiskaske nou kire l trè trè wo nan espas kote nou ka gen aksè avè l pou moun yo pa inonde nan zòn nan, pou pon an pa kouvri. E etandone nou kire amon, pa bliye, kanal Bwadchèn se yon kanal ki pli long de pli de 20 kilomèt. Nou gen aksè sèlman a, bon, an nou di kounye a, 1,5 a 2,5 kilomèt lè nou pran litoral la ladan l. Donk kounye a, nou fin kire l pou evite premye lapli an, sediman ki an amon yo pa vin chaje degravè lan, nou al kire l, n al pran l nan Ganye, n ap kontinye kire l. Mwen di, mwen ba yo garanti, e demen n ap retounen kontinye travay la ankò nan ri Ganye. E ri Ganye, tankou nou pwomèt moun yo, e n ap fè yon seri de travay nan santrevil lan. Byento n ap vin reyabilite tout ri an pou yo, yo mèt konte sou nou. Èske gen de gwo pwojè an sispan, pwojè leta pa egzanp, pwojè piblik an sispan ke w vin jwenn e ke w ta renmen relanse? E gwo pwojè, nou gen Kafou Jòf, Pòdepè. Se yon trè trè gran pwojè, 74 kilomèt wout. Non, sa se yon nouvo pwojè. Se yon gwo pwojè prezidan kòmanse depi avan m. Wi, men avan prezidan Jovenel Moïse, ou pa jwenn lòt pwojè an soufrans? Gen wout kay Jeremi an, ke prezidan an tyen ke l fini, e k ap fèt. Epi gen ayewodwòm Jeremi an tou. Gen yon wout de 6 kilomèt ki sanse fèt deja, li fèt a 85 pousan, dizon mye. E gen espas daterisaj lan ke nou gentan sou, se 1,2 kilomèt, sou yon lajè de 25 mèt, yo gentan mete grav bitim nan. Grav bitim nan, yo rele l GB, se yon materyo de dansite enferyè avèk BB a, beton bitimine an. Yo gentan mete grav bitim nan sou 5 santimèt sou tout longè, tout lajè an. Y ap repase yon lòt 5 santimèt sou li avan yo mete BB an sou li. Donk, se de pwojè ki wout kay Jeremi an ki te fèt anvan prezidan Jovenel, prezidan Jovenel tyen aske l fini. E genyen, mwen di w, Kafou Jòf Pòdepè se yon trè gwo pwojè e trè bon, li avanse. Ladan l, se yon pwojè ki avanse a 30, 35 pousan. Lè w teni kont de tout travo ki fèt an wout, yo genyen 10 a 11 kilomèt wout totalman reyabilite anndan l. Epi gen yon lòt 3 kilomèt ki prepare, donk kouch de baz, kouch de fondasyon, kouch de baz, epi menm enpreyasyon, li gentan fèt prè pou anwobe, e y ap prepare pou li. Men, youn nan vil lan, ou konn listwa ki gen nan tout bagay vi, non? Ou mèt ap fè tout gran pwojè sa yo nan padon, nan vil pwovens yo. Si w kite Pòtoprens nan jan l ye a, moun yo p ap konprann ke w ap travay vrèman. E nou gen kòm gran pwojè, tout moun ki konnen Gérald Bataille, prezidan an di li ta renmen elimine bouchon sa a avan l ale. Bouchon sa a, menm si w soti Pòtoprens, ou rive Gérald Bataille nan 20 minit, yon moun ki konnen Gérald Bataille, SNGS, ki apèn 50, an nou di 50 mèt, enben ou ka fè 30 minit la, ou pa ko travèse l. Nou prevwa fè yon vyadik la, e l ap koute nou, nou bezwen ozanviwon 1,7 a 2 milyon dola ameriken pou nou rezoud li. Prezidan mande nou tou, padon, e prezidan mande nou tou, e tablo, ou konnen Teyat Nasyonal. M pa konn si w pase la souvan, ou pase la lontan. Ou yon tablo ki gen fatra, bwat plastik, ki fè teyat la pa ka gen valè l dwe gen. Nou bezwen rezoud pwojè sa a, n ap sileve dalo an de 90 a 1 mèt, e n ap met yon ekran devan Fleury Bastien, kote nou kenbe tout sediman sa yo kache, e a chak lapli nou vin chèche yo, e devan teyat la ap nòmal. Poukisa nou mete ekran an? Pou evite bwat plastik sa yo pa al nan lamè lan, pou nou pa gen pwoblèm avèk peyi vwazen yo. Nou gen anpil lòt pwojè tou. Gon pwojè ki gen nan travo piblik pou rezoud blokis Bòlòs lan. Se arive bò Riyèl Anèt, elaji wout la, fè yon wout ki pase anlè, travèse gran ri an, pase anlè, travèse Ari Toumann, al desann bò Matisan 7. Okontrè, mwen pale avèk moun Bank Mondyal yo, byen ke yo di nan se yon pwojè odasye, mwen di bon, nou pa ka gen ti pwojè sèlman bouche twou, kire kanal. Fòtil byen, nou kòmanse gen de gwo pwojè anndan kapital la. E pi gwo pwoblèm. An palan de anndan kapital la, excusez-moi de vous interrompre, wout Pènye a. Wout Yo di m pou m mande w kisa n ap fè avèk li. Demen m ap nan wout Pènye a. M te bay moun yo, okontrè, m te jounalis Abitan, m te ba l garanti ke m ap vin nan wout Pènye a. Wout Pènye a kòmanse deja, lajan kòmanse debloke pou yo travay, men genlè travay yo mal pase daprè sa yo di m. E nou pral ladan l. Lajan mal pase oubyen travay yo mal pase? Travay yo mal fèt, disons mieux. Travay yo mal fèt, li pa reponn a atant popilasyon an. Nou menm, nou vin la, nou te konn pwoblèm nan deja, depi lè nou te la, nou te konn pwoblèm Pènye an. N ap vini aksantye sou travay yo pou travay wout Pènye a ka avanse. Mwen, oditè yo ap ensiste anpil sou mache piblik yo. Pa pou rekonstwi ni pou konstwi non, pou jan moun yo chita nan mache piblik yo. Èske nou pa ta sipoze fè de sa yon sijè de refleksyon nan pwochen konsèy de gouvèneman? Nou fè li. Se sa k fè m di w, si moun yo gen menm konpòtman sa yo, pa bliye. E lè w pale a moun yo, yo pa timoun, ou pa ka bat yo, se pa yon diktati kote w ap mete yon moun nan mache an, yon makout nan mache an, yon moun a baton nan mache an pou l ap di moun yo men distans a respekte, pote mask yo. Moun yo gen, fò yo, lè otorite yo pale avèk yo, laprès pale avèk yo, nou itilize tout vwa pou nou pale avèk yo, fò yo pran desten yo tou an men pou yo fè l. Donk t ap kontinye tankou m di w, e pwobableman dimanch sa a nou, mè lan nou menm, nou pral netwaye pou nou kapab dezenfekte tout anndan, men fò moun yo konprann tou, e yo menm gen yon lè, e fò yo panse a pwòp tèt pa yo, fò yo pwoteje tèt yo. M pa kwè se nou menm yon ti baton k ap di moun yo respekte l. Se menm jan, si nou pa t mete nou dakò pou nou respekte 1 mèt 50 minimòm nan la, nou t ap vin tou prè la, epi nou t ap tann se yon polis ki pou vin di nou atansyon, ekate. Donk nou ase gran, pou moun yo ase gran, e pou yo konprann ke gen yon seri de bagay ki bon pou yo, pou yo respekte l. Bon, avèk la diferans ke minis la ka konprann, Wendel ka konprann, pou ke yo chita a pati de yon distans d'omwen 1 mèt. Men m ap pale w de moun ki nan mache yo, mesye le minis. Ou soti la, ou rive Petyonvil, si gen mache, oubyen w desann pi ba, w ap wè ke se a kèlke santimèt youn chita de lòt. E se sa k fè mwen m te di tou lè m di w previzyon an prevwa, se sa m te konstate nan mache yo. Paske mwen menm m antre nan mache yo. Mwen menm m ale pou m wè l. M pale a de twa moun, m pa ka pale a tout moun. E pa bliye menm modèl mache nou genyen, se pa modèl mache sa ki gen Etazini, pa egzanp. Mache Levallois mache se yon gran makèt. Nonobstan e Miami ke w gen ti mache, ke w jwenn yon enpe moun, menm nan ti mache Miami, w ap wè moun yo respekte l. W ap wè yo òganize moun yo. Chak moun vini on peryòd. E se sa pou nou ta fè nan mache a. Si jodi a machann diri yo vini, se tèl jou se machann diri sèlman k ap vini. Tèl ot jou se machann vyann sèlman k ap vini. Tèl ot moun se machann lòt fwi yo. Donk sa yo nou genyen, nou diskite l avèk mè lan, kòman atenn moun yo. Se kounye a, se sa. Èske lè nou di l, y ap konprann li? Èske nou oblije arete yo tou kounye a pou laprès di, men n ap arete moun, men n ap fè isi? Donk, bagay la trè konplike pou nou, e lè w gen yon popilasyon nan nivo sa a, epi w gen yon demokrasi ki pa byen defini. Mesye minis, youn nan pwoblèm grav ke nou genyen jodi an la an Ayiti, se stigmatizasyon an. Se vre ke se pa minis sante a ki la, se pa minis defans, se minis enteryè, se minis travo piblik, transpò e kominikasyon. E anpil enfòmasyon ap vin jwenn nou sou konsekans stigmatizasyon an. Entre autres, moun yo prevwa ke gen de moun ki kapab, menm si yo santi yo malad, yo kab pa di l. E le fèt ke yo pa di l, antouraj yo ap pran maladi an e yo pral repwodui l, yo pral rekontamine lòt moun. Gen moun ki panse ke stigmatizasyon se pi gwo fleo ke nou ta sipoze jigile jodi an, avan menm ke nou anvizaje tout autre chose. Stigmatizasyon e pa nan Leta a non, se nan lari an, nan popilasyon an menm. Sa di, bon kounye a, si w touse sèlman moun nan gade w mal. E l kòmanse pa vle ret bò kote w. Men m di yo e pa sa pou yo fè. Se depi davans pou yo evite touse an. Depi davans pou yo pran prekosyon an. Pou yo respekte tout règ dijyèn yo. E lòt yo, yo bay telefòn depi yo santi yo malad, fò yo deklare l. Fò yo pa chita sèlman ap pran ti remèd lakay yo. Donk tout sa yo, fò yo konprann, fò yo ede Leta a tou. Si popilasyon an pa ede Leta a, Leta a p ap kapab bay randman pou l bay lan. Se nou tout ansanm ki pou jwe wòl nou. De menm, kounye a ou tande yon bagay ke ou si, msye Wendel ou di Nader p ap di bagay la konsa. E twa ka moun ke m rele jounalis, li di bon, mwen konnen e pa konsa w di l. Men fò m di w fanmi m sitou ki nan peyi etranje ki di Nader, men sa m tande, men sa m tande, e rezo sosyo mande anraje dèyè w. M di bon, pa bliye tou m gen kont arann yo. Chak mwa yo menm tou yo sèvi kòm jounalis pou yo poze m dè kesyon. Men se pou nou retounen sou pwen sa a jisteman, mesye le ministre. E m te poze w kesyon toutalè an, malerezman m pa t, ou pa t ko ban mwen repons oubyen m pa t kite w devlope ase. Nou prevwa si maladi an ap pran pwopòsyon jan l ap avanse la, nou deja 33 ka, e gen 3 moun ki mouri, ou estime l a 9 pousan, ann sèlman swete ke l pa, li pa plis. Li pa plis. Men mentnan, èske nou pa janm panse a kisa yon, a ki kote, a ki enstans yon moun dwe rele si w gen yon moun ki mouri, paske jan w sot di lan, mòg p ap resevwa l pou ou, ki kote nan Leta, nan ki nimewo yon moun ka rele nan Leta? Èske yo poko anvizaje sa? Èske nou sèlman ap jere la prise en charge des patients, la prise en charge des patients, moun ki malad, tout simplement, men nou poko panse a moun ki kapab mouri yo? Bon, nou menm, nou fòme yon selil dijans, nou gen yon telefòn, malerezman li pa nan tèt mwen, byento y ap genyen l, pou pa egzanp, travo piblik p ap ka fè bak li menm, fò l nan lari an, e m pa, lè m di li menm, m kwè tout ministè yo. E vwala poukwa e prezidan an, premye minis la, te mande tout ministè yo defile ale nan selil la pou yo di sa ki e kòman e yo atann bay patisipasyon yo nan e maladi sa a si toutfwa l vini. Donk e. Non, èske m dwe atann, pa egzanp, èske m dwe atann byento w ap voye yon nimewo telefòn ke nou kapab itilize pou nou konnen ke si gon moun ki gon moun ki mouri, pa egzanp, men nan ki nimewo yo kapab rele, paske moun sa kapab antrave, anbarase, menm jan nou te wè sa te pase dans le Nord-Est, kote ke moun yo te al nan simityè, popilasyon pa vle, y ap fè le tour de la ville avèk yon kadav, yo pa konn, yo poko konn sa pou yo fè. Si n ta rive nan yon faz konsa ann Ayiti, m panse ke gen moun ki t ap byen renmen konnen, èske genyen yon enstans, èske gen yon estrikti ki la pou sa, oubyen èske se ta, paske lopital piblik yo lontan te konn gen mòg, te gen mòg piblik, te gen mòg nan lopital yo. Men ki kantite moun li ka pran, Wendel? Se sa. Non, ou konn mòd de refleksyon, non? Nou sipoze se 5 moun, 6 moun. M pa vle di anyen tou pou yo di se sa m swete. Non, m oblije di, menm si oblije di, non, men. Men, ban m di w, moun nan ap tann yon bagay mwen di. Mwen menm, mwen di gen dwa gen anyen pa twò grav pou nou. Men, atansyon, an swetan ke moun yo respekte tout règ dijyèn yo. An swetan tou gen bagay ki ede nou maladi an, pou yon rezon ou lòt, li gen dwa pa ka pran pye an Ayiti, nou pa konnen. An nou swete sa. Men si okenn bagay pa pwoteje nou e ki ka deklannche totalman an Ayiti, ou mèt kwè m, fò gen anpil kouraj pou reziste. Nou menm, depi premye jou, direktè administratif travo piblik lan, mwen di l al negosye avèk Natcom ou Digicel pou wè kòman yo ka bay yon telefòn fasil a kenbe, epi pou yo konnen n ap mete de moun ladan yo, e de telefòn menm, pou gen moun, yonn nan Digicel, yonn nan Natcom, pou gen moun yo toujou a ka rele. Paske nou menm, nou dwe fè fas a pwoblèm nan. Prezidan di l, premye minis lan di l, pa gon moun ki ka fè bak. E la, se nou k Leta, depi yo rele nou, fò nou vini. Ke nou vin jwenn mwayen pou nou abiye nou, nou pwoteje tèt nou, kèlkeswa bagay la, fò nou jwenn yon gwoup. Vwala poukwa nou, anndan ministè travo piblik, nou fòme yon selil, n ap kounye a chèche mwayen pou yo abiye. E nou kòmande e ba yo abiman yo, pou yo kapab gen kòman, de la tête aux pieds, pou yo mache, si gen yon moun ki mande entèvansyon yo, swa pou nou ede yo al lopital, swa pou nou ede yo, pou nou reponn a lapèl. Pa egzanp. Bon, evidaman, sa, li t ap enteresan si se te madam Greta. Greta, m kwè li ouvè tou, donk, se prezidan e premye minis lan mande tout minis yo ouvè a la près. Non, li t ap, wi, li nan, mwen wè l nan, li nan sant enfòmasyon an. Se sa. Wi, mwen wè l. Isi a tou, si w envite l, l ap vini. Ou wè, ban m di w, ou envite, kèlkeswa près. Non, men m t ap byen renmen sa, paske, tankou, ban m di w sa, sa yon oditè pataje avèk nou la. Li di ke Leta di gen ka nan Lwès. Sepandan, Lwès la gen 21 komin. Leta pa di, li pa di non komin sa yo. Ki ka sa yo? Èske tout 21 ka a, se nan komin Pòtoprens sèlman ke l ye? Nou pa gen presizyon sa a. Nou pa gen detay sa yo. Èske si yo bay presizyon, moun yo, de pa konpòtman yo, yo p ap kreye moun sa yo pwoblèm? Tout yon seri de paramèt pou nou konsidere. Pa egzanp, gen de bagay Leta. Minis lan, minis lan, ekoute, si w konnen ke gen yon moun bò kote w la ki tibèkile, w ap pran prekosyon. Absoliman, wi. Enben, se apeprè menm jan. Men fò nou. Si m konnen ke, tande, eskize mwen, si nou konnen ke, pa egzanp, moun sa a se sou Dèlma ka sa yo ye, nou pral pran plis prekosyon. Olye ke si nou di ke se nan Lwès ke l ye, epi m pa konn nan ki kote nan Lwès lan ke l ye. Èske se Gran Gwaf, èske se Leyogàn, èske se Pòtoprens? Piske la, n ap pale de Lwès. N ap pale de Lwès, meyè fason an, se respekte tout règ dijyèn yo, ke otorite yo di yo. Men n ap pale de sansibilizasyon tou, mesye le minis. N ap pale avèk de moun ki poko janm konprann ke maladi an egziste vrèman. Non, se vre. E se youn nan rezon fò w la maten an. Se youn nan rezon. Se pou bay des explications paske moun yo pa konprann anyen. Mèsi Wendel, se vre, se sa, men nou menm, chak fwa moun malad, nou gen pou nou enterè pwoteje fanmi n, pwoteje moun nan. Ou wè menm yon gwo atis nan peyi a ki te malad, ki pwoblèm sa te gen, te kapab mete. Donk jiskaprezan moun yo pa ko metrize tèt yo, yo pa konnen yo menm tou pandan y ap dechouke moun nan, yo ka malad tou, epi yo twouve yo nan menm sitiyasyon an. Nou pa gen dimansyon sa a. An nou kite yon seri de bagay jiskaprezan e kenbe nan tout diskresyon yo, pou nou jiskaske tout moun rann kont ke kounye a, fò tout moun pwoteje tèt yo, fò tout moun pote apui yo, pou nou kapab gen mwen de ka posib. Gon espesyalis ki di m konsa, pa gen okenn enfòmasyon ki di yon kadav ki antere poze danje enfeksyon pou popilasyon an. Donk sa ta vle di ke pa gen okenn rezon pou yo pa aksepte antere moun yo. E m gen yon epidemyolojis ki entèvni maten an, li di ke se nan preparasyon kadav lan ke danje a ye. Bon, e mwen menm m ap chèche tout jounen, gen yon moun ki di m lè moun nan mouri, yo pa relve ke epidemi an twò sou li. E gen yon moun ki di tou, men li sou li, men se nan prekosyon pou pran, e depi li gen aprè konbyen èdtan, selil yo pa vivan. Selil yo pa vivan, malad la mouri de pa li menm. Se menm jan avèk ou menm si li tonbe yon kote, gen yon seri de objè, li ka fè 30 minit, gen lòt li ka fè inèdtan, gen lòt li ka fè 24 èdtan, tou depan. Se lè l apati de kò w, li grandi, li alimante, li sèvi. Donk, men kanmenm, mwen menm wòl lan se mantal moun yo. Pa bliye, ou wè lè w fè karate, m ka pale avè w la, m wè yon pakèt bagay nan mantal ou. Se menm jan lè w ap goumen advèsè lan, fò w ka li sa k ap pase nan mantal li. De menm yon chofè. Non, si w gade tou wè m ka kale w, w ap gentan bay vag avan. Non, okontrè. Wè, fò m di w, wè lè w ap goumen, se sa k fè m di moun yo gade kalm yo. Depi w ap goumen, premye bagay pou w gen, se kalm ou. E tèt frèt pou w goumen. E E se sa k fè, ou wè maladi a la, li nan lari a. Men fè tout moun gade kalm yo. Se sèlman lè w gade kalm ou, ou ka jere maladi sa a. E menm si l poze lakay ou, gade kalm ou ankò. Se pa di l p ap ka rive w non, lè l rive w, ou mye kondisyone pou fè fas avè l. Men, pou w gade kalm ou tou, fò w santi w respekte règ dijyèn yo. Paske si w konnen w ap fè sa w vle, m gade kalm mwen, men kite m fè sa m vle. Non, li pa rantre ladan l. Sètadi, lè w ap goumen, ou gade kalm ou, w ap goumen advèsè. Lè w ap deplase, ou pa fè nenpòt ki deplasman. Ou pa fè nenpòt ki atak sou li. Paske nenpòt ki atak sou li, li ka vide w atè tou. Se menm jan, ou wè, vi an menm se karate l ye. Vi an se yon konba. Konba a se apati de mantal ou, e mantal ou, ou voye enèji an bay kò an, epi kò a egzekite l. Se menm jan, menm viris lan la se yon konba, se yon gè kont lèzòm sou latè li ye. Enben, tout lèzòm dwe kenbe kalm yo, epi kenbe grad yo tou, respekte kondisyon yo pou yo goumen avè l. Monsieur le ministre, aprè kowonaviris, m di aprè, paske mwen espere de tout cœur ke n ap gentan jere kesyon an an Ayiti, men kowonaviris ap fin ale, nou gen yon lòt bagay k ap prepare pou nou. Èske gen plan konjwen ki an kou de preparasyon pou siklòn? E wi, se sa k fè nou kòmanse kreye tout kanal yo depi kounye a, malgre tou, malgre tout pwoblèm nan, tout an respektan lè règ dijyèn. Ou wè n ap kire kanal yo, nan kanal Bwadchenn, ou wè n ap kire l, ou wè n ap kire kanal Mateli, n ap kire kanal Katriyèm Avni. Jodi an la nou nan kanal bò kote Fò Dimanch lan, e kote gen yon pakèt andikap sou kan davyasyon an. N ap kire yo pou nou fè fas a tout peryòd plivyez lan ki pral rantre a. Mwen kwè n ap travay seryezman wi. Si yon moun gade anndan kapital la, gentan wè kapital la dechanje. Men tankou m di moun yo, wòl travo piblik se pa bouche twou, se pa kire kanal sèlman, se fè de gran travo. Lè w gade è metwopolitèn nan, nonobstan ri Pave, ri dè Mirak, ri dè Kazèn, e ri Bwa Vèna, e ikonpri ri Lali an tou, Lali an, tout lòt ri yo, kouch de fondasyon e kouch de baz yo fini. Fò nou reyabilite wout sa yo totalman. E si nou reyabilite yo, nou kapab genyen 25 a 30 an nou pa janmen entèvni sou yo. Sètensi ke nou menm nou antreprann pou nou pran kwadrilatè ki kòmanse apati de ri dè Kazèn nan ri de la Reyinyon, ki tonbe nan ri Sent Onore. De ri Sent Onore, n ap monte al nan ri Kapwa jis bò Rèks lan. De ri Kapwa, nou prale bò Triyonf lan, ki ri de la Repiblik. Ri de la Repiblik, n ap desann bò Palè, nou vin tounen nan menm ri dè Kazèn nan menm pwen an, sètadi ansyen DGI ki vin ministè enteryè. Lè nou reyabilite, chanje kouch de fondasyon an totalman, chanje kouch de baz la, vin yon lòt kouch woulant, epi n ap fè yo, epi n ap trase yo, m si espas sa a, li vwazine de 4,5 a 5 kilomèt wout total, si nou fin fè l, e m kwè n ap gen 25 a 30 an, e nou p ap janm entèvni sou li. Pa bliye, menm si palè a pa egziste, men senbòl palè a, espas lan, fò nou pwoteje l, lè yon moun vini, vin gade l, fò l santi se yon zòn ki byen trete. E vwala poukwa nou chwazi kòm premye travay kwadrilatè sa a pou nou fè li. Nou p ap gentan rive an pwovens non. O pwovens non la, m di w aktyèlman la n ap fè anwobe la pou di nò. Si w konsantre devan palè. Non, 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 non. Pa bliye nou gen 10 direksyon depatmantal. Aktyèlman la, nou gen 5 kilomèt wout n ap fè anndan Twou di Nò, don 3 kilomèt prepare e enprenye, prè pou mizanplas BB. Alò, piske nou t ap pale de siklòn, e nou konnen an jeneral, apa kèlke rivyè ki konn an kre, ki konn fè kèk ti dega, men gwo gwo dega yo, vrèman, ou konn sa mye ke mwen, se toujou an pwovens ke yo fèt lè dlo desann nan moman siklòn. E yo, vwala poukwa prezidan an te fè vini anpil materyèl, e tout pwovens gen tout materyèl yo, ekskavatris, lodè, gredè e kamyon pou yo fè fas avè l, e tout mwayen pou yo fè l. E pa bliye, enjenyè la, de seminè pral fèt, kòman pou nou konsantre, tou depan de zòn ki afekte a, si nou ka fè 3 lòt depatman pote boure avè l, imajine w si Lwès pa gen pwoblèm, si Latibonit pa gen pwoblèm, si Sidès pa gen pwoblèm, si Jeremi gen pwoblèm, enben nou tout, apati de trelè, nou pote tout materyèl nou, e Jeremi n al pote boure. Si se Okap de mèm. Monsieur le ministre, kisa ki eksplike ke te gon pakèt materyèl Leta ki t ap pouri nan raje? Kiyès moun ki t ap jere ekipman sa yo? Bon, gon eksperyans ki fèt nan CNE, m kwè se yon movèz eksperyans, li kòmanse korije, m swete l fin korije. Men jiskaprezan gen ti pwoblèm wi, paske nou gen pwoblèm mantal ann Ayiti, nou kwè si lè nou anpeche yon moun avanse, ke nou menm nou di tèt nou, nou avanse nou menm. Se menm lojik nan peyizàn nan lontan, lè moun nan gen yon pitit li k al lekòl, olye li fè pitit pa l la al lekòl tou, li detounen lòt pa lòt la pou l di tèt li, si lòt la, li anpeche lòt la, li santi l reyisi li menm. E gen de otorite e palmantè ki pran yon pakèt materyèl, kenbe lakay yo pou ryen. Donk kounye a nou a la rechèch yo. Donk poukisa w kenbe l? C'est de l'ignorance totale. Non, men poukisa w ba li l tou? Bon, pa bliye, fò nou, mwen menm toujou, 4 pa 3 se 12 e bay padon, Wendel. Paske m vle pa di w ke jodi an la, pa gen, an prensip pa gen anpil palmantè ankò. Èske sa vle di ke tout, èske tout aparèy yo, èske tout materyèl sa yo gentan rantre? Ban m di w, ou wè mòd de gouvènman nou te gen an, l ap toujou konsa. Depi nou pa chanje konstitisyon an, nou kite l konsa, l ap premye minis lan, pou l fè fas a palman an, l ap toujou ba yo yon seri de bagay yo mande l. E direktè depatmantal la, le pli souvan, se palmantè a ki mete l, menm si moun nan san konpetans. Pou l pa bay premye minis lan pwoblèm, enben, li oblije mete yon moun ki pa a nivo nan plas ke l genyen. E tout sa yo kreye pwoblèm a avansman peyi an. Moun nan mande yon eskavatris prete, li mande yon bouldozè prete pou l te. Men lè yo mande prete konsa, èske yo pa di nan konbyen tan y ap remèt li? Kisa yo pral fè avèk li? Bon, sa t rive, te gen yon fon Komino yo te bay, yo di 10 000 dola pou fon yo, yo gen dwa di sèvi avè l, e yo menm yo met an tèt ke yo menm se yo menm pou reyalize l pou popilasyon an, y ap fè l. Pafwa an kolaborasyon avèk mè la, pafwa de pa yo menm tou, apati de fon pa yo, m pa konnen. Men, yo menm, sa m te panse yo t ap fè, imedyatman yo pa ka travay ankò, swa yo pa gen fon ankò, remèt materyèl la pou l travay, non sèlman pou antretyen materyèl la, osi pou l ka fè lòt travay. Yo prefere pafwa, 1, yo pran materyèl la, yo met pwòp operatè yo ki pa konn anyen vrèman manipile materyèl la. Se yon bagay ki grav. 2, lè yo vini, yo gade l anndan kay yo, yo monte popilasyon an kont ou, si w vin pran popilasyon an rale manchèt, tout sòt de bagay. C'est de l'ignorance totale, e pou m pa di mil ignorans mele an vagabondaj, de sauvagerie. Wi. Donk, kounye a, mwen menm, e semèn k ap vini yo, mwen klè. Nou pral denonse tout moun sa yo. Mwen menm, mwen klè, mwen vini, m pa konn poukisa m la a. Si m la a, fò m fè yon bagay. Si m fè yon bagay, fò m gen materyèl pou m fè l. Peryòd pluvieux lan pral vini, fò nou gen materyèl pou nou fè fas avè l. Materyèl la pa ka lage nan yon depatman. E moun nan pral di, wi, depatman sa a gen Bon, bon, si l la, paske pa gen anpil bagay, se vre ke gen travo prive ki ka fèt avèk yon materyèl de ce genre, men kenbe l la, ou ka konprann ke à des fins d'intérêt public, pa egzanp, gen de travay ki kapab fèt, men kòman eksplike ke yo vòlè pyès ladan yo? E m pa kwè sa yo vòlè pyès. Kote yo vòlè pyès sitou, se nan baz Leta yo. Baz Leta yo se yon reyèl, yo vòlè tchoubo ladan yo, yo vòlè yon seri de bagay ladan yo. E bon, se petèt yon lejète tou lakay moun k ap dirije yo tou. Pa egzanp, mwen menm yo ta pran ni, ou mèt kwè m ap dirije la, m ap fè arete w, m klè. E sèvis dantretyen, se lè m kite a, m tande gen bagay ki fèt. Okontrè, m antre la, m fòme yon komisyon pou y al mennen yon ankèt. Si mwen te bay chèf garaj la materyèl lan, e gen yon fichye pou materyèl la. Fichye an di tout pyès ki ladan l. Jounen pyès sa a, yo swa pa yon moun ki enfòme m, oubyen pa yon aza m al tcheke l manke, ou menm responsab garaj la ban m. Èske w fè yon envantè deja pou w konn sa w genyen? E wi, tout, èske mwen menm m al ladan yo dirèkteman? Non. Pa bliye yon minis gen tèlman bagay pou l fè e ou p ap gen tan, pa bliye wòl mwen se fè travay yo avanse. Non men l t ap difisil tou pou konn konbyen k genyen paske fò w konpare papye avèk materyèl ki sou le tapi, bon gen yon pakèt ki nan raje. Non e pa bliye sa t achte yo, fichye acha la. Sa se sa k nouvo yo? Wi, tout, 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 tout. Menm ansyen yo. Menm si, non, toujou genyen, pa bliye. E lotrejou la, m nome yon kowòdonatè ki la pou jere tout materyèl Leta patou kote l ye, se enjenyè Roger Charles. Se li menm k ap mache nan tout vil yo, pwovens yo, patou kote materyèl la ye. M pa mande l al goumen a moun nan pou l di m men ki kote materyèl la ye, avèk direksyon depatmantal la e avèk tout moun. E chak moun ki vini fè yon envantè. Envantè sa a anndan ministè la. Ou annik kontakte envantè sa a, ou al lòt bò, ou di men tèl materyèl m pa jwenn, y ap di w nan men ki moun li ye. Nan men ki moun li ye, ou pral chèche l. Kounye a, si moun nan pa vle bay li, y a denonse li. Se pa, nou pa pral rale zam sou li, ni fòs. M pa pral fè karate avè l tou pou m pran l. M pral mande l, li pa vle bay li, m ap denonse li. Men, ou pale de, ou ka goumen toujou, minis la. M ta renmen w, bon, pa bliye sa. E bon m di w, e nenpòt lè m envite w mèkredi al wè yon antrènman n ap fè nan Ayiti, nan Nadège toujou nan Bwa Vèna. M ap vini wi, minis la. M envite w al gade. E se sèl bagay mwen mande e gouvènman an, karate a, kite m fè l, m pa gen lòt plezi ankò ke karate. Kite w fè ti karate w. Kite m fè ti karate m. Ok. Ou gen anpil elèv? Ou gen anpil elèv? Wi, gen anpil. Epi gen nèg trè avanse tou. Nou gen dè senkyèm dan, e ladan Ralph Edmond Caldapose. Ok, gen yon oditè ki di baskil yo, baskil TPTC yo, oubyen CNE, yo an sikilasyon ap fè lòt travay ki pa travay Leta. E pa ezite rele m nan 39 99 11 25, m ap pran kamyon an e n ap arete moun nan. Nou klè. E se sa dènyèman lè m vini an, e yo di m Petyonvil, men pandan kanal pa ka kire, men ka yon seri de materyèl Leta ap fè yon travay. M rele enjenyè lan, m mande l sa, l di m se pa vre, m monte sou plas lè m wè yo, m sezi tout kle yo, e m pran enjenyè sa a penalize jodi a. Yo gen yon senatè yo di m ki pase mèt nan itilizasyon ekipman Leta yo. Ou okouran de sa? E m pa konn ki senatè ap pale, piske m konnen yo di m gen anpil senatè gen materyèl nan men yo, men kèlkeswa senatè a n ap pran l. E mwen menm, gen moun, fò m di w, se pa fòseman de travay pèsonèl non yo fè avèk yo. Gen de moun se travay pou popilasyon an ka riba yo vòt yo, y ap fè l. M pa gen pwoblèm. Se travay kolektivite a. Men on fwa ou pa gen mwayen pou fè l ankò, remèt mwen materyèl la pou m kapab avanse. Wi, men pou materyèl la vin la tou, se ou pou ka pran ni, èske li prale jan, l ap tounen jan l t ale a oubyen? Non, se avèk trelè, n a pral a trelè. Moun nan, ban m di w, pa gen anyen, e mo, vèb pa reyisi ladan l. Pa gen anyen, pa gen pòt dyalòg pa ouvri. Donk moun nan, se pa bèt li ye, m pa kwè l ase sovaj pou lè w pale avè l, pou l pa konprann ke materyèl la se pou Leta. Pral gen yon peryòd ki difisil ki rive, fò nou gen materyèl la nan garaj pou yo fè antretyen ladan l, pou si yo bezwen pou yo itilize l. Li menm tou, si l bezwen pou kolektivite ankò, li mande l, n ap ba li l. Depi se kolektivite an, li ka gen yon mwayen, pou iks rezon moun nan gen mwayen, epi si l gen mwayen, di m ap bay kabiran, vin fè tèl bagay pou nou, m ap voye fè l pou yo, depi se pou kolektivite an. Men si w kenbe l lakay ou, la, se sa m pa konprann nan. Non sèlman ou pa ka travay avè l, men ou pa ta renmen materyèl la travay pou lòt moun, pou lòt kolektivite tou. Yon oditè ki di m di w ke travay pèp ou pa, se yon dezòd li ye, se pa wòl senatè a pou l ap pran ekipman pou fè travay. Absoliman wi, m dakò avè l. Sepandan, lè w vin jwenn yon bagay, se pou yon bon maten w ka korije l. Sistèm de konstitisyon nou genyen an, jan yo vin kapab pouvwa palmantè yo genyen sou premye minis lan e pouvwa yo gen pou yo bloke plan devlopman prezidan an, pafwa, menm si yo pa gen dwa, ou oblije fè yon konpwomi pou w trete avèk yo. Men mwen swete gen yon lòt konstitisyon ki limite totalman dwa palmantè yo, ki bay otorite ki eli yo e sa t nome yo posiblite pou yo travay nòmalman. M wè teknisyen ki gen yon kesyon pou w la wi, men avan m poze w li, te m di w ke gen yon lòt moun ki di pou retounen sou kesyon distansyasyon sosyal la, èske kesyon ONI an pa janm diskite nan konsèy gouvènman? Se sa k fè prezidan an te mande ONI bloke travay li an jiska nouvèl òd, repouse dat lan. Dat lan te rive yon kote pou yo te bloke, yo te di tèl dat e ONI ap fin travay. Ebyen prezidan di l kanpe pou le moman e repouse dat lan jiskaske maladi sa a peze pou nou ka wè ki mekanis pou nou itilize pou nou kontinye travay sa a. Genyen yon oditè ki di m la réparation d'une route en asphalte a des normes. D'abord, la scarification, ensuite, mise en place des matériaux, compactage, couche d'accrochage, BB. On constate que ces étapes ne sont pas suivies. Parfois, on dépose le BB sur une surface sale ou mouillée. E moun nan, sètènman, m wè moun nan se yon moun ki petèt ki konn sa l ap di a. Nan domèn jeni sivil, ki konn sa l ap di a. E pa bliye, lè w ap fè patchaj, moun nan genyen, li gen dwa, pa bliye non, li gen dwa ekari l. Lè l fin ekari l, li kouch de baz lan ankò re-itilizab. E li toujou konsève l, epi li enprenye l, sa rele kouch dakwochaj la, sètadi se kouch dasfalt, e lwil la, an nou di vilgèman pou tout moun nan lari an ka konprann li, li voye lwil la sou li, e li fè miz an plas BB a, epi li konpakte l. Sètènman, lè l vin ekari l lan, sa l ap di a, li di yon bagay. pou nan konstwi yon wout total. Gen yon gran diferans lè w ap konstwi yon wout total epi lè w ap fè patchay dè ni de poul. Lè w ap fè yon wout total, sa l di an, ou vin avèk, si w ap chanje kouch de fondasyon, ou chanje l, tou depan de kalkil epesè a mande, ou konpakte l, ou vin avèk kouch de baz la, ou mete l, ou konpakte l, ou fè de tès sou li, se ke l pa di, èske tès la ou jwenn limit dansite ke w bezwen an. E si l wi, si wi, ou di tèt ou, ou enprenye li, lè w enprenye li, kounye a ou vin mete l. Sa de gran wout yo. Men, ni de poul yo, li, ou konn di, kouch de baz la, ou ka itilize l ankò. E kòm ou ka itilize l, e l deja konpakte, ou jis set up li, si l gen yon ti bagay ki pa fin mache, e ou enprenye l pou fè l. Sètènman, sa l di an, li ka remake l yon kote pou yon rezon ou yon lòt, e kouch cutback lan, sa rele cutback lan, se yon melanj dasfalt e de kewozèn, e pou mennen l pou fè li, pou iks rezon, li pa gen, e anwobe an, kòm se yon materyo perisab, li pa ka retounen lakay avèk li, pafwa l ka mete l, men se pa tout lè fwa l wè l konsa. Ingénieur Joiséus Nader, ministre des TPTC, Travaux Publics, Transports et Communications, nou p ap tounen sou 1500 mò la ankò. M pozisyone, bon, si moun nan estime sa m te di, m prezante eskiz mwen, paske m pa t janm di l. Pou w di moun nan pou yo se te. Non, se fini n ap fini, wi. Wi, paske mwen. E di m te di w, bon, tout sa pou w te di an tèm d'eksplikasyon pa rapò a sa, ou bay li, ou raple nan kèl kontèks ou di l, ou te jisteman pale de yon pwobabilite si e sèlman si. Donk, si nou pa pran prekosyon, men sa k ka rive, men sa k ka rive. E se yon fason sansibilize moun yo pou yo konnen respekte tèt yo, pou malè sa pa rive, paske si malè a rive, ou mèt kwè anpil moun ap pran kouri, ret nan. E si w gen tandans al andeyò, se la w gen pwoblèm. Se kounye a, kote nou ye a, pou nou wè kòman sansibilize chak moun, respekte tèt nou, pou sa pa rive. Ou te envite m nan yon seyans karate, gen yon oditris ki di m tou konsa ke, avec le confinement, avec le confinement aujourd'hui, séance de karaté n'est pas recommandée. Bon, wi, wi, si w pa, bon, se vre, se kòmsi Paske m pa rekòmande pou moun vini. M p ap ka al antrene avèk mask. Nou respekte, se nou 3 ki antrene semèn sa a. Donk, se nou 2 sitou. Nou respekte jiska 3 mèt de distans. Nou pa fè teknik de konba. Nou pa fè teknik de kumite yo ditou. Nou fè basic yo, sètadi konbinezon yo, nou fè kata yo, e that's it. Bon, gon lekòl menm ki operasyonèl. Wi, yonn nan meyè lekòl nan zòn nan tou, fò m di w sa. Bon, avan m te pran sizyèm dan, fò m te gen yon lekòl entènasyonal ki respekte tout règ sa yo mande a. Pa bliye, mwen reprezante Japon an Ayiti nan domèn karate, pou JKA, Japan Karate Association. Li la, sètadi se yonn nan meyè dojo anndan peyi a e nan tout zòn nan. E se yon dojo ki gen tout règ yo, tout règ dijyèn yo, tou e tou e tou. Donk, nenpòt, m swete maladi sa a vini, e Wendel, pou al gade. Non, se yon oditris ki di m, non, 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 pa ale Wendel, on a besoin de toi. Mwen menm tou, mwen menm tou m bezwen w. E, men pa bliye, e, menm si se pou kont mwen fò m antrene, paske fò m vwayaje anpil, fò m mache anpil pou mwen ba yo, fò m travay anpil. Aprè kowona. Aprè kowona. Aprè kowona. Bon wi, aprè kowona, m envite w. Mèsi enfiniman, mesye le minis. Se yon plezi pou n te tande w maten an. Kenbe la, epi antanke nouvo minis, malerezman nou pa gen tan pale de bilan, men n ap fè sa byento. On 3 mwa aprè, m ap envite w la pou vin ba nou. Alò, bon, m kwè ke n ap la. Bondye ap ede n la, n ap rele aprè kò nou pou n kapab, n ap pran prekosyon, n ap respekte konsiy yo, nou p ap al nan rasanbleman, n ap lave men nou, epi n ap la, epi aprè 3 mwa, mesye minis, n ap fè bilan. Mèsi Wendel, m swete tout moun edifye. E donk si yon moun te imajine m te di sa, mwen di w fason m di l lan, si w kenbe se sa m te di, bon si se sa w vle kenbe, ou kenbe l, mwen deplore l. Donk men pozisyon m mwen bay li jodi a. Mèsi anpil Wendel, mèsi tout oditè, oditris, telespektatè, telespektatris e Radio Métropole. Vous avez suivi, madame, monsieur, la rubrique Le Point de Radio et Télé Métropole. Notre invité ce matin, Joiséus Nader, le ministre des Travaux publics, Transports et Communications. Passez une excellente journée avec nous et à demain.